Mesye, men bòs la, wi. Bòs la. E pa nou pa bay bòs la respè? Papa. Wi, wi. Kenbe la, papa. Bèl sitiyasyon la. Wi. Se li menm n ap pale de li a, wi. Se bon, se ti sachè a pou mwen. Leve tèt ou, mesye. Leve tèt ou gad bòs la non. Leve tèt ou gad bòs la. Leve, leve, leve. Leve tèt ou. Bòs la bezwen gad tèt ou. Oh. Gad bòs la. Talè, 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 talè. Leve tèt nou. Leve tèt ou, leve tèt ou. E pa nou, mesye, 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 mesye. Talè, talè. Leve tèt nou. Oh, Pamela? Ou rekonèt li, Matis? Pran ti silans. Ban m di w. Pran ti lit sa. Se paske li pa vle ret lakay li, m te panse pi lavan wi. Sa vle di, mwen banm di w, se sa menm ou chwazi fè pou fè kòb? Paske m pral di w, tout dat sa ou pa t janm montre m kiyès. Sa se ti nyès mwen wi. Ou konn sa fè konnen se nyès ou l te ye? Wi. Epi e nan lari, yon timoun jwenn nan lari tou wi, an pasan. Nan lari? Wi, nan lari. Ou yon dyaspora w ap okipe yon timoun epi w ap kite l rive nan lari konsa, ou pa enfòme ditou. Nan lari. Ki jan de dyaspora w ye la menm? E pa mele. Pamela? Oh, se Pamela nan lari? Li nan lari m jwenn li. Oh, mesye, demare, demare manzè mwen, demare manzè mwen. Lè ou demare la, kote ou pral avè l? Kote ou pral avè l? Se mwen k bòs, ok? Se mwen k bòs. Se ou k bòs. Mesye sa avè m ap travay, mwen k mennen nou la, m okipe misye. Se mwen k bòs, ok? Kote ou pral avè l lè ou demare la? Leve, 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 leve. Bòs la, misye te ban nou, wi, bòs la, misye te ban nou. Sa nou gen la, nou ap bese le bra konsa m okipe l. Leve, leve, oh. Pamela, leve non. Se kote lajan. Kote prale, kote prale? Dayè ou poko ban nou yon goud. M ap peye nou poze nou. Kote nou, nou pa, men, mwen, lage, lage. Bòs la, sa w di m fè a, n ap fè li, bòs la. Tout kawòt pral kuit nan men nou. Ebyen, ou fè kò wi. Les choses sont là, tout kawòt pral kuit. Oh! Mesye. Gen bò yo frape w wi, non? Non, bòs la, m pa gentan fè l anyen. Nou pa fè l anyen? Non. E lòt nou t ap tann. M pral peye nou 3 fwa plis, ok? Bòs la, leve, wi, bòs la. Se ranse l t ap ranse. Non, si nou vle, mèt tape, paske, oh! Mesye, e paske nou pa konnen. Ban m di nou. Mesye, oh! Fò m ta tou fè nou fin avè l la. Emisyon yo ba nou nou menm, emisyon. Pase manzè poko menm peye nou menm. Non, m pral nou 3 fwa plis m pral peye nou. Chè men, kèt men. Kidnape Pamela la mesye ko la. Kèt mesye gen la. Oh, a gen la. Pran, pran mèt la, pran mèt la. Enhen. Sa k pase? Nou poze la men. Nou poze men. A m ap tann ou aprè m vini men. A men kote w vin la? A m nan pwoblèm mwen la men, nan gwo pwoblèm la men. Sa w gen la men? Yo kidnape Pamela men. Oh, ti piti ki te kay Tatiana a wi men. A wi men. Yo kidnape li men. Se kòb la pot mwen ban mwen men, nan gwo pwoblèm la men. Yo kidnape Pamela men. M pot kòb la pou ou men. Men e 10 dola ameriken li ye men. 10 dola ameriken? Wi, w ap chanje l pou pran 100 dola apre sa w ap ban m monnen an. Ya wè la monchè w konn a ameriken m sèvi tou monchè. Yo zanmi, m ap ba w 100 dola a baz. Piga w fè nenpòt bagay avèk kòb mwen non. E mwen k vle ede w. Si w bay Pamela 100 dola ameriken yo te voye bay Pamela ou te manje l la. E mwen k vle ede w wi men m te gentan remèt Pamela kòb la kounya e bòs mwen ye kounya. Ti 10 dola m pran nan men w la e just kòmsi pou m jere may mwen wi men e bòs m ye kounya. 10 dola pa anyen monchè. Gade, jere sa mwen, pot monnen an ban mwen tande baz. Pa gen pwoblèm m ap jere tout bagay. Pa gen pwoblèm avè w pou kòb sa a men. A pa ti gwo monchè Sousoun monchè, e baz mwen ye monchè. Gade, ban m di w, pa di l se mwen k voye w. M pa egare monchè. M te gentan di l konsa m ap vin pale yon bagay ansanm avèk li. Ou wè sa m di w la? M ap nèk vin kote epi tout bagay ap fèt. Ou pa bezwen pè non men. Tout bagay sou kontwòl wi. Anben ok, pa bliye mwen men frè m nan non men. Ah monchè! Ah monchè pa pwoblèm monchè Sousoun monchè. Respè men. M ap ba w monnen an men. Yeah, respè. Enhen, pa gen pwoblèm non men. Awozo. M byen renmen fanm nan tou wi. Si se renmen fanm nan, mwen renmen fanm nan tou. 10 dola ameriken sa e nan syèl w ap jwenn monnen an. Ou pap jwenn ni repons ni anyen. M pral pase kot Jessica pou tèt mwen m pral pale deja. M pral Jessica ou pa bezwen. Pamela. So, kyèt. Ban m di w yon bagay Pamela. Wè apati de jodi a, pwoblèm ou fini. So m kontan anpil. But waw Pamela. Kyèt. Pwoblèm ou fini Pamela. M pral mete w nan yon lòt kay, ok? Tout bagay ap regle, ok? Mèsi anpil, wi, tonton. Oh, pa di m mèsi, se devwa m, ok? Gad jan nou pran krim la pou granmesi, mesye. E pa rans non, papa. M te ka touye malerèz la pou granmesi la, wi, menn. Ti Pamela inosan, li menm. Ou konn sa k fè m sezi a? Manzè e nèg dyaspora ankò li ye. Oh! Nou te ka menm mouri, wi. Dyaspora te ka fè n mare nou tou, wi, menn. Te ka pyeje. Wè aswè a frè, m ap frape manmzèl kanmenm pou m fè l kite tout frekant, tout frekant li fè yo. Ebyen konsa tou wi. Oh manmzèl mechant monchè. Oh sa k rèd la papa, manzè ba nou plizyè misyon deja wi. Jodha m gen bildji anwo a menm. Te fè nou kidnape a. Alò pou granmesi ankò nou te ka nou te kidnape manzè wi papa. Yo, manzè fòkè papa. Ou wè aswè a, m ap plimen l. Dayè bòs la te gentan ba nou lòd, nou mèt fizye manzè, nou mèt fè sa n vle avè l. Mwen menm m pa nan rans, m pa nan rans non. Manzè mechan twòp. M ap fizye l. Imajine w si li te touye manzè la pou granmesi, ti pitit la. Ti pitit la inosant menn. Gade manzè ban m yon misyon avan yè pou m al fizye yon dam. E Bondye k pale nan kè m ki fè m pa fizye dam lan wi. Yo menn, jan m bat papa menn. Lè dyaspora di nyès li a frè. Oh! M sezi tòg. M sezi monchè. M sezi mafya. Manzè ap peye sa l fè a kanmenm aswè a. M pral fè l pase yon tray anndan la. M tou gen pwa m nan pòch mwen la wi frè m. Yo shit! Dògim. Alon pa te ka pran tou non kòb la. Bon, Pè Noël misye ye wi. Ann rive sou misye papa. Pa gen bagay non lajan pa fè mesye kolangèt mesye gad kijan map byen pase la mesye lajan depi ou gen lajan nan lari a mesye tout bagay posib mesye. Yo frè sak gen la. Poze poze sak gen la mesye. On moun ap chache nan zòn nan la wi frè. Hein? On moun ap chache nan zòn nan. Ah men chache moun nan monchè sak pase. Ou pa rekonèt Natacha? Natacha? Ah m konn nan Natacha frè m konn al nan chache a Natacha. M sa di m la menn? Oh, kòman m sa pale a moun la? M sa pale a moun, m pa konprann mesye. Ou pa respekte moun, bay lajan. Ki lajan m ap bay la? Bay kòb la! Sa, Bay kòb la! Sa nèg, sa nèg, Bay kòb la! Sa nèg ap fè m la mesye? Sa nèg ap fè m la mesye? M tande pale de ou nan zòn nan wi. M tande yon ti djòlò ye. Bay sa. Oh, sa nèg ap fè m la mesye? Oh, oh, mesye! M tande pale de ou nan zòn nan wi. Silans la, fizo la wi. Bay sa. Fè 10 push up. Yo di m yon ti djòlò ye. Mete w atè la. Fè 10 push up papa. Derespektan. Mete w atè! Sa, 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 Fize misye wi men. Mete w atè. Sa nèg ap fè m la mesye? M pa konprann sa nèg ap fè m la mesye. Mesye, sa nèg, mesye, sa, sa nèg ap fè m la mesye? 3, 4, 5. Mesye, a mesye, ban m chans mwen non mesye. Oh, ban m chans mwen non. Bann vòlè! Bann ti visye! M ap kraze avè nou tande! Sa nèg yo banm la menn tout. M pa wè nèg yo pran kòb la nan menm non. Genlè kòb la nèg yo pran nan menm la. Sa k pase la? Nèg yo genlè rale zam sou mwen. M genlè nèg yo genlè gen dyab sou yo. Kòb pa menm pou mwen menm non mesye. Kolangyèt mesye kòb la pa menm pou mwen. Wouch! Gad on doulè. Olas! Kòb la pa menm pou mwen menm non. M pral nan bouda yo. Ki bò yo fè? Ki bò yo dwe fè la? M pa wè kote yo fè non. Nèg yo genlè gen dyab sou yo. Shit man! Bonswa kòmandan Gérald. Mwa, bèl madam. Kijan w ye la? M anfòm, m anfòm. Ou wè m anfòm cheri. Sa k regle menm? M pa wè w, ou lage m. Ou konnen, bagay sa ap ban m pwoblèm. Oh, sa k ap ba w pwoblèm konsa? Vin la pou w pale avè m. E vre? Sa Sonsonn di w? Oh, m al kot Sonsonn, m pa vle pran timoun nan non. Poukisa? Epitou m pa kont li non, pitit la pa pou li. Ou pa M pa vle di l sa, li pa pou li. Imajine w, m al nan relasyon avè w 3 fwa avan. Ou konprann? Li pa pou li. E mwen, m menm met bouch nan bagay sa m. Manman w met bouch. Wi. Poukisa w pale bagay sa a manman w? Oh! Jan bagay sa ap dewoule a, m te ka pa di l sa? Gad yon desalmanaza. Manman w te bezwen konn bagay konsa? Oh. Al jwenn Sonsonn, met Sonsonn cho oh. Li pa ka pran l. Bon. Kòman l pa ka pran l nan? Ou pa konprann bagay yo non. Pale, fè m konprann. Premyèman, m di w sa deja, m al nan relasyon avè w 3 fwa avan l. Fò w konprann bagay yo, l pa pou li. Donk si w al nan relasyon 3 fwa, 3 jou anvan avèk mwen, sa vle di e pou mwen, e pou mwen l ye pou sa? Wi, pou ou Sa k ka jistifye sa? Oh oh. Bon, m di depi w pa di m anyen, pou m mennen l lakay ou pou l kraze fwaye w. Mezanmi, bonswa tout moun, nou konn non deja se Emmanuel Bloquet, di Légitime. Si nou ap sipòte aktivite yo, nou vle staff la pwogrese, nou vle nou avanse, n ap mande nou yon sèl bagay ki se. Abòne a chanèl la! Kijan n rele? Légitime Production! Mèsi anpil tout moun, abòne ak chanèl yo paske n ap ba nou plezi, m panse ke tout atis yo la, nou se fanatik, nou se atis, pa gen atis san fanatik. Mèsi tout moun!